guys, lè m te nan real estate, m sonje m ap fè yon tranzaksyon real estate pou yon kliyan. M t ap fè 15 mil dola nan tranzaksyon an, epi gen yon avoka ki maledve tankou animal, ki te avoka ki reprezante bayè a, moun ki t ap achte kay la, l ap fè anviwon 800 dola. Men m pase tout tranzaksyon ap goumen a madanm nan, n ap joure. Epi lè n rive pou n al konsome deal la, dènye jou a n leve yon goumen. E madanm nan di m, gad valè lajan w ap fè, epi mwen menm gad ti lajan y ap peye m, epi m ap travay di konsa. E m gade li, m di l, cheri, yo peye w pou sa w vo. They pay you for what you worth. M pa benyen di w ankò, madanm sa tou pa fè tranzaksyon ankò. M pèdi 15 mil dola. But, prèske 15 an aprè, fò m di w mwen te reyèl nan sa m di a, m te vrè. Jodi a m ta renmen pale avèk ou, ou menm ki ap travay di, tankou ou menm ki se yon LPN, k ap travay ekstrèmman di, ki pa janm chita. Epi nurse la, RN nan, ki gen bachelor oubyen master a, always sitting down, always bossing you around. Ou menm ki ap travay maten, midi e swa di, k ap labor nan yon construction site. Epi se ou k ap leve tout bagay, se ou k ap dengo nan fil. Epi jeneral kontraktè a ap fè tout kòb la, ap kondi bèl machin yo. Epi ou menm w ap poze tèt ou kesyon, men pou ki rezon? Ou poko janm poze tèt ou kesyon, kouman fè Tim Cook, ki se CEO Apple Computer, ap touche tout lajan sa, prèske 2 milyon dola pa mwa, pa jou? Epi ou menm ou pa ka fè 60 mil dola pa ane. Kite m di w pou ki rezon. Ou wè lajan w ap touche kounyela, li genyen rapò dirèkteman ak 3 bagay. Premye bagay la, èske sa m konn fè a, yo bezwen moun pou li? Pa egzanp, si w se yon mekanisyen Tesla oubyen mekanisyen pou electric car kounyela, bagay yo bon nan men w. Paske pa gen anpil mekanisyen ki ka manyen yon machin elektrik. So pa konsekan, w trè ra. E chaje elektrik machin kòmanse chaje, Tesla chaje kounya. Si w se yon truck driver, yo gen need pou ou kounyela. Paske chaje truck e online business vin kreye yon nouvo flow de moun. Pa egzanp, wè Amazon gen lojistik konpayi pa l, Amazon Prime. So, moun bezwen truck driver, post office bezwen truck driver, UPS bezwen truck driver, store k ap vann online yo bezwen truck driver. Yo bezwen w. Si w se yon RN, yon nurse kounyela Ozetazini, yo gen gran bezwen w paske l pwojekte avèk baby boomers yo, ap gen yon nesesite pou 500 mil nurse nan 10 an ke Lèzetazini p ap ka jwenn. Sa vle di ap gen yon shortage de nurses. Se sa sèlman m di w, men chaje. Si w se yon nèg ki konn fè al logarit, ki etidye matematik, yo bezwen w, Google bezwen w, Amazon bezwen w. Konprann mwen? The need for what you do. Dezyèm bagay ki gen pou wè ak lajan w touche, se your ability pou fè sa moun sa bezwen. Sa vle di abilite w lè yo pran ba w djòb sa pou w fè l vre. E twazyèm rezon an, the difficulty to replace you. Ki jan, lè yo fin revoke w kòm yon nurse Pennsylvanie oubyen Utah, ki jan moun sa, lopital sa, nursing home sa pral jwenn yon lòt nurse? Oubyen, lè ou t ap travay nan yon garaj ki repare Tesla, oubyen truck driver sa, lè konpayi an gen 50 truck, epi li gen sèlman 45 chofè, epi kounyela ou deside kite l oubyen l deside revoke w, èske w panse l pral jwenn lòt moun ankò? The difficulty to replace you. Lajan w ap touche la 60 pousan piti pa gen anyen pou wè an 2019 la ak gwo diplòm avoka, doktè, enjenyè w fè a. Li gen rapò dirèkteman avèk bezwen pou sa w konn fè a, the skills you have, your diploma you have. Èske w ka fè travay sa a? E dènyèman, èske yo ka ranplase w fasil? The truth of the matter is, lajan se anba tè, anba syèl ble a li ye. All you have to do, sèl sa w gen pou w fè se pou w pozisyone tèt ou piti yon kote oubyen yon fason pou w kolekte l. Men sepandan, fòk ou ranpli 3 kondisyon sa yo. Otreman, fyèl ou ap pete epi w ap mouri pòv. Yo peye w for what you worth, not truly for what you do oubyen ki diplòm ou gen lekòl. Met sa nan tèt ou. Bòn semèn. Mwah!